Ou pa dwe janm pèdi lespwa. Kèlkeswa tanpèt ki ta pase, ki ta ravaje lavi w, toujou mete nan tèt ou ke solèy la va leve e li va klere chimen w. Jan pwovèb lan di an, après la pluie vient le beau temps. Alo, alo, salut à tous. Bonjou tout moun e bienvenue sur ma chaîne. Mèsi a tout moun ki abone e tout moun ki pral abone. E pa bliye, lè nou fin abone pou nou aktive ti klòch notifikasyon an pou nou pa rate ankenn videyo ke mwen genyen pou mwen poste. E sèl fason nou kapab ede m lè nou fin gade videyo sa, se lè nou pataje l avèk fanmi nou, avèk zanmi nou, pou yo kapab dekouvri chanèl sa. Mèsi anpil, mwen renmen nou. Mwa! Nan videyo jodi a, mwen vle pale nou de lespwa nan moman difisil yo. Kijan pou nou kenbe tèt nou, kijan pou nou gade moral nou wo lè n ap travèse yon moman difisil nan lavi nou. Paske mwen konnen ke anpil fwa, lè moman difisil yo rive nan vi nou, nou gen tandans pou nou abandone, nou gen tandans pou nou lese tonbe tout sa ke nou te kòmanse goumen pou yo. Tout moun ki ap viv fè fas deja a on moman difisil nan vi yo. Yon moman kote yo pa wè si pou yo moute, si pou yo desann. Lè yon move moman vle mete w ajenou, kisa w fè? Èske w abandone oubyen ou leve pou w afwonte moman sa? Leve, ti pa, ti pa, jiskaske w rejwenn ekilib ou. Lè pou yon ti bebe mache, e pa yon sèl kou li rete, li leve epi li mache. Non. Li ale a 4 pat, li kòmanse kenbe bagay pou l kanpe, li tonbe, li releve, jiskaske li jwenn ekilib li pou li kapab mache kòrèkteman. Ou pa sipoze renonse avèk sa ke w vle pou vi w pandan moman difisil yo. Poukisa? Paske se nan moman difisil yo w ap rekonèt kiyès ou ye reyèlman, w ap fè konesans avèk tèt ou. Èske sa ke w te vle pandan ke tout bagay te ale byen yo, èske w ap toujou vle yo pandan ke tout va mal? On dit souvent que l'espoir fait vivre, la preuve en est bien grande. M pral pran yon egzanp ki vrèman senp ansanm avèk nou. Lè n ap gade yon match foutbòl, lè 2 ekip ap jwe, sa ki pral pèdi an, èske nou janm wè li abandone avan ke match lan fini? Non. Okontrè, jwè yo toujou ap chèche okazyon pou yo kapab fè yon gòl. Yo pa janm abandone, match lan toujou fin jwe. E ekip ki ap mennen an, li toujou ap bat pou l kapab fè plis gòl toujou. Donk, kèlkeswa ekip lan t ap genyen, kèlkeswa ekip lan t ap pèdi, tou 2 ekip yo, yo kenbe espwa yo. Si ke nou pa batay pou sa ke nou vle, nou p ap gen anyen. Nan vi sa, kèlkeswa sa ke on moun vle genyen, kèlkeswa kote yon moun vle rive, pa toujou met nan tèt nou ke wout lan ap toujou bèl e byen. Non. Paske lavi se yon liy brize li ye. Tout bagay yo pa prale dwat devan w. Fò w fè ti koub, ok? Fò w fè ti koub jiskaske ou retwouve chemen w. E kote nou wè ki pa gen chemen, olye lè nou parèt anfas li pou nou vire do l, se pou nou trase chemen nou. Tout difikilte, tout pwoblèm gen solisyon. Kèlkeswa nivo sa ki rive w nan vi w, kèlkeswa nan twou ke w ta tonbe, kèlkeswa nwasè ke ou ta wè ki parèt nan vi w, tout bagay gen yon solisyon. Pa gen anyen ki pa gen solisyon. E sa ke ou wè kòmsi ke w ap viv la, se kòm mete nan tèt ou ke demen, si Dye ve, ou gen pou w ap reflechi, pou w ap ri. Donk, se pou rezon sa, kèlkeswa sa ki rive w, ou pa sipoze pèdi lespwa. Ou sipoze travay plis pou w kapab soti nan sa ke w ye a. Ou sipoze gen lespwa ke w ap gen yon demen miyò. Men fò w travay pou w gen yon demen miyò. Dèyè chak difikilte, dèyè chak kalamite, dèyè chak pwoblèm, toujou gen yon bèl bagay ki kache dèyè l. Se sa k fè mwen vrèman envite nou pou nou toujou gade lafwa nan tèt nou fas avèk tout difikilte ke n ap rankontre nan vi n. Ou dwe kenbe jiskobou, jiskaske solèy ki va klere sou chimen w lan klere. E l gen pou l klere. Se sa k fè ou sipoze travay, ou sipoze chèche pou w kapab soti tèt ou nan seri de sitiyasyon. Kèlkeswa tanpèt, kèlkeswa van, kèlkeswa move van ki ap soufle nan lavi w, mete nan tèt ou ke yon jou, ke yon jou, sa va chanje. Ke solèy la gen pou li leve yon jou pou ou. E si n ap gade yon seri de moun ki rive jodi a, ki ap savoure reyisit yo, ki ap savoure siksè yo, Se paske yo pa t abandone. M ap pran yon egzanp ansanm avèk nou de Michael Jordan, ki se meyè basketè nan mond lan jodi a. Lè li t ap kòmanse, coach yo te estime ke li pa t ase rapid, ke li pa t ase gran. Men èske li te abandone? Non. Se sa k fè jodi a, li ap savoure fwi pasyans li, fwi detèminasyon l, fwi espwa li. Donk, nou sipoze kenbe jiskobou. Pa bliye ke si ke nou panse pozitif, anpil bagay pozitif ap rive nou nan vi nou. Si ke nou panse negatif, anpil bagay negatif ap rive nou nan vi nou. Tout sa ke nou kapab vin ye nan vi nou, se atravè de sa ke nou kwè, sa ke nou panse. Donk, mwen envite nou toujou wè le bon côté des choses. Toujou kenbe lespwa, pe enpòt sitiyasyon ki ta prezante nan vi nou. Pa bliye, nou kapab reyalize anpil anpil bèl bagay. E nou la pou nou pase des épreuves nan vi an, pou nou pase des examens. So, kenbe jiskobou, paske la vie est faite d'épreuves. Anpil fwa, gen de bagay ke nou konn wè ki parèt difisil. Gen de tanpèt ke nou konn kreye nan vi nou tou. Pa bliye sa, defwa se nou menm ki kreye tanpèt nou. Sa k fè m di sa? Paske lè nou ap imajine yon seri de bagay negatif, sa ap fè enpak negatif sou nou, donk sa ap vin yon tanpèt nan vi nou. Defwa se pa lavi an antanke tèl, kòmsi byen ke la vie est faite d'épreuves, men se kòm se pa lavi an tanke tèl ki ban eprèv yo, nou konn kreye yo tou. Donk fòk nou sispann kreye tanpèt sa yo nan vi nou. Donk pou lè lavi an li menm pral mete nou fas avèk tanpèt li yo, pou nou kapab reziste, pou nou kapab kenbe lafwa nou jiskaske nou soti ladan l. Ann pa abandone, ann pa pèdi lespwa. Demen kapab miyò si sèlman nou chèche kreye yon chimen kote ki pa t gen. Depi gen lavi, gen lespwa. Donk, ann kenbe lafwa nan mitan tanpèt yo. Ann di ke wi, sitiyasyon an pa etènèl e ke n ap soti ladan l, n ava triyonfe.